Kòman nou ye? Gen yon videyo k ap sikile sou entènèt la ki ta vle fè kwè ke gen yon pwogram e ki fenk tonbe jan moun yo konn di l la e ki pral ofisyèl le 11 mwa sa a. E nòmalman m di nou ke kòm gen moun ki pa konnen kòman pou yo verifye yon videyo si videyo sa fenk fèt ak si videyo a te fèt deja, m ap di nou ke se yon videyo ki fèt depi an 2023, depi me 2023, lòske pwogram gouvèneman Lula te pral ofisyèl nan mwad me 2023 ki pase a. Pou ane sa a, pa gen okenn nouvo pwogram ki disponib epi ki pral ofisyèl le 11 me, 11 mwa sa la. M ap di nou ke se yon videyo ke moun yo itilize videyo sa, y ap voye link lan bay moun, lè moun yo fin tande videyo a, fin tande sa k di nan videyo a, epi y ap mande moun yo pou yo voye dokiman ba yo, epi voye kòb ba yo pou yo kapab aplike pou fanmi yo ki an Ayiti. M ap di nou ke pa gen okenn pwogram ki fenk pibliye sou pòtal IA ki gen yon bagay konsa. E byen si, gen lòt pwogram ki disponib, pwogram kote moun ki natiralize ka fè demann pou fanmi yo ki an Ayiti, ou kapab fè demann viza touris, konsa tou gen demann viza etidyan, alò elatriye. Men, pa gen okenn nouvo pwogram ki fenk vini ane sa a, ki pral ofisyèl le 11 mwa sa a. E m konnen anpil kliyan m yo, nou gen nimewo telefòn mwen. E m konnen, bon, nou konnen trè byen lòske m ap pale avèk nou pou m kapab idantifye si se mwen menm. E m ap di nou se pou nou pridan, fè trè atansyon, pa gen okenn pwogram ki disponib ane sa a pou yon moun fè demann pou fanmi l ki an Ayiti nan moman sa a. Dakò? Videyo sa a, sa k ap di ladan yo se vrè, men pa gen okenn pwogram k ap disponib le 11 mwa sa a pou moun fè demann pou fanmi yo ki an Ayiti. Alò m ap di nou.